fè lwanj pou madanm ou, ou men omwen fò ta gon ti minimòm respè pou li tou. Dèfwa w ap fè lwanj pou fanm nan, ou pa gon ti kal respè pou li ou menm. Ou sèlman mete l nan yon kwen, ou konnen l bon fanm, ou mete l nan yon kwen kankou yon panye, tanzantan ou pase l pou yon mango, epi ou fè kaka, epi ou menm ou deyò w ap banbile. Lepli souvan konsa l toujou ye. Nou konnen nou gen bon fanm, epi n ap mache konyen deyò. Dèske ou konnen ou gen bon fanm nan men w. Dèfwa fanm nan konn bon rann li pa bon. M pa tande Elo. Kyèt. Dèfwa ou konn gen bon an vre, ou vin rann li pa bon wi. Kòman ou ka rann li pa bon? Li te deja pa t ap bon Berize. E pa de bon li pa t ap bon. Gen fanm li pa ka sipòte. Gen fanm se makak li ye. Jan papa bon m te di l nan live la avan yè a. Gen fanm se kou pou kou li ye, ou banm kou map fout ou kou. Gen fanm ki pa kenbe kou pou moun. Dayè gen fanm ki pa nan batay a nèg, gen fanm ki pa leve konsa pou lal bay vakabon souflèt nan lari ki bon nan kòlèt sakaj ou. Ou konyen ou konyen m konyen tou. Gyèt manman w. E bon m te bon, enben m kounya m vin pa bon. Ou pat konn sa? Ah e bouzen l te ye, e bouzen manti. Ou vin rann li chawony. Se sak fè m di w lè wap fè jan de deklarasyon sa yo fò madanm yo ka chita bò kote w la. Si madanm ou pa ka la ou pap ka fè deklarasyon sa. Se pou madanm ou la. Se lè sa madanm ou pral konnen tou menm ki valè chawony ou te konn fè deyò. Wap pran m pou bon fanm ou mete m chita nan yon kwen, m pa janm penyen, m pa janm gen lis nan tèt mwen, m pa janm nan fouk, m pa janm sesi, m pa janm gen, m pa nan wouze zong, tout jounen map bouyi manje ba ou, map rann mwen bon fanm, epi men w vin fè yon deklarasyon la epi gade valè fanm kap vin di konsa ou te konn koupe ou te konn sela, kounya m pral konyen tou mwen menm. Kounya fanm ou pral bouzen kaka.